pa konn abitye sòti konsa non. Gen pou wè kan m pran lari a la, m jwenn yon gason k renmen m. M pa konn abitye pran lari konsa, m pa santi m alèz. Bon lavi pou mwen Jezi. Wouch! Bondye o. Kèt la. Si w leve m kapab tann li la menm. E kote m poste la gen fanm ye la. Kiki. Ah nigga! The best. Gen menm. Ah mwen mwen depi avan ti mizik yo freestyle mwen ap lage ti bagay MDK. Oh ah monchè ah. Oh. Ou dakò ou te ka pa lage videyo freestyle menm. Ou pa DJ ankò? DJ men ou konnen menm, m ap jere tout bagay mouvman yo menm. Oh ah monchè. Yo men pase kote w la menm. Pase m konnen w toujou gen fanm wi menm. Ah nèg nan byen. Yo nèg nan byen chen kounya menm. Ti valiz la bagay wi. Konbyen de DJ plen fanm menn. Ah non mwen la baz map kache di sa menn. Nan ben chyen la papa. Nan ben chyen menn. M pi mal ke ou bro, m pi mal ke ou. Pi mal? Yo, banm di w. Depi lè m kanpe la, m poko jwenn yon menm yon poul peyi pase la non bro. Bon antouka, premye fanm ki pase la, nou pap kite l ale konsa vre. Yeah, premye fanm ki pase deja mwen konnen pou mwen la li pase m te la avan. Oh, kòman? Oh, e, ou pa tande mizik, e, mwen m pa konn si se koupe kloure ki fè l. E Sivan, kiyès ki te la avan? Rantre, rantre, e mwen ki te la avan, wi. Si yon fanm pase. Ay, ou toujou gon dyalòg pou konvenk mwen. Non, non, e pa kòmsi se pa dyalòg, men konsyan m te la avan. Antoulèka, lè nou wè fanm nan, n a konn kiyès k ap koze avan. M pa dakò ou te la avan. Ou devan lakay ou, ou te la avan. Sa vle di ou pran m pou enbesil? Fon boul peyi pase kanmenm. Ok. Oh, ap gon ti grenn k ap pase. Wi. Oh. Non, non m pa t deplase pou bagay sa yo. Cheri. Bon, kiyès ou se sè? Ki moun? Kòman? Waw. Men mezanmi, nou vin ap mache vin kote m oubyen pou mwen vin kote nou? Monchè, ou pa sot nan solèy la. Nou nan solèy, nou nan. Bon, mwen nan solèy vrèman, sa ka fè m vin kote nou, m pa mache sou gason non. Men mwen, baby boo. Cheri, vin. Baby boo sa te rele cheri, baby boo sa te rele cheri. Pa pale wi, mesye. Wi, mwen byen, e ou menm? N a wè, n ale, n a wè. Ou ale baz? Ale. Bon, mesye, kòm parèt la, ale. Kote m jwenn avèk kòman w rele frè sa? Ah, se yon enfòmasyon m t ap mande w cheri. Sa vle di ke m pa t twò twò bezwen w non. Men m t ap mande w enfòmasyon. Ou konnen m pa moun bò isi a mwen menm. M pa konn si w konn Ti Djo. An pasan, ou se yon bo ti gason. Ah, kiyès ki Ti Djo a? Non, bo gason m pa pa konsène w cheri. Poukisa w oblije rele m la menm? Pou sa, pou te ka di m sa w ap di m yo? Oubyen? Non, sa vle di ke m di w bo gason m pa konsène w. Hey. Mesye pito m ale oubyen sa w di m sa w ap di m nan epi pou m ale, dakò? Ou mèt ale, m panse w te moun bò isi a. Èske m te moun bò isi? M santi sa vrèman, vrèman, vrèman dezole pou ou. Ou wè m sou wout mwen, w annik rele m, w ap radote yon pakèt kaka. M lanmèd tande mesye, lanmèd! Oh, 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 oh. Masisi sa genlè panse m te renmen l. M panse yon fanm serye papa, e vre menm.